Gen anpil fi pafwa ki konn pran yon gason ansanm avèk yon timoun. Men yo tèlman pa vle wè timoun sa, sitou lè timoun sa rete bò kote yo, yo pran tout plezi yo pou yo ap maltrete timoun sa. Pandan ke yo te gitan konnen byen gason an te gitan gen pitit li. Ebyen ann gade kisa ki pral rive dam sa ki pran tout plezi l k ap maltrete yon pitit ke mesye an te gitan gen deyò. E li pral vrèman regrèt. La se kote mesye an chita ap pale ansanm avè l epi mesye an fè l konnen ke pitit li an pral vin abite nan kay la ansanm avè l. E la menm li kanpe li di mesye an non li pa pral okipe pitit pou lòt jenn fanm k ap mache. Mesye an di bon, ou te gentan konnen ke m te gen pitit la deyò e w te okouran de tout bagay. Jan w vle a, pitit mwen an ap vin abite nan kay lan paske mwen pa vle pitit mwen an ap viv nenpòt jan, pitit mwen an sipoze bò kote m pou m kapab voye zye sou li. Dam nan pa aksepte, dam nan pa vle pran koulè. Ebyen nou kapab wè jan ke l ap pale li pa aksepte pou timoun nan ta vin ret nan kay lan. Mesye an ki konnen ke dam nan pa ka ba l presyon, ebyen li pral ale pou l al chèche timoun nan vin ansanm avè l nan kay la. Ebyen nou pral gade kijan ke dam sa pral trete timoun sa paske timoun nan pa pitit li. Dam nan tèlman fache la li leve li kite mesye an. Waw! Ebyen gen yon lòt jou, etanke l ap penyen pitit pa l la epi se nan menm moman ke mesye an pral vini ansanm avèk lòt ti pitit lan. Men la li parèt ansanm avèk pitit pa l la. Depi lè l parèt ansanm avèk lòt ti pitit lan, dam nan gentan ba l yon rega. Epi pitit lan vini, li pral salye fi a epi li vire pou l al mete valiz yo andedan. Li t ap penyen lòt pitit pa l la, la menm, ti pitit lan salye papa l epi li di pou ti pitit lan kapab ale jis pou l jwenn kote pou l pale ansanm avèk mesye an. Epi la li di mesye an, mwen te di w ke mwen p ap aksepte pitit ou an nan kay lan. Ou fè m wè ou vini ansanm avèk pitit lan nan kay lan san ke mwen menm mwen pa aksepte. Si w wè sa, pitit sa p ap ka rete nan kay la. Mesye an vrèman pa okipe dam nan, dam nan chita ap pale anpil, dam nan chita ap di yon seri de pawòl. Ebyen se la ke mesye an pral fè lamoral li, li pral di l ke si toutfwa ou pa ta aksepte pou pitit mwen an viv nan kay la, se si ke ou menm ki p ap la, paske depi oparavan ou te gitan konn tout bagay. E mesye an pale ansanm avè l byen serye e li fè l konnen pitit sa p ap fè yon pa, pitit sa pou rete nan kay la jan l vle a. Si toutfwa l pa vle rete, tou degaje l bay kay lan. Ebyen mesye an ki p ap okipe dam nan, l ap kite pitit lan nan kay lan, men mesye an li menm li vrèman gen yon ti tò, li pa voye zye sou timoun nan vrèman. Lè ke ou gen yon timoun ou vin mete nan kay ansanm avèk madanm ou si ke li pa pitit li e sitou li te gentan ap pale di ke l p ap rete nan kay la, ou sipoze met siveyans sou timoun sa kijan ke l ap viv. Men lòt ti pitit lan vin pa respekte pi gran nan kay lan. Depi pi gran pale ansanm avè l, se gwo repons paske li wè manman l pa vle wè lòt ti dam nan. Epi gen yon jou manman ki pa t la, li gaye anpil bagay nan kay lan epi lòt ti dam nan di l pou l ranmase yo. Li fè ti dam nan konnen ke kay sa pa pou li, kay sa se pou manman l li ye. Ebyen, lè manman vini, li pa menm pale ansanm avèk pitit pa l lan menm. Apèn ke pitit pa l lan di l se ti dam nan ki gaye tout bagay yo nan kay lan, la li kòmanse pale lèd ansanm avèk pitit ki pa pitit li an. Antanke yon granmoun, si toutfwa li te gen yon sans de responsabilite, lè ke pitit pa l la te di se lòt ti dam nan ki gaye bagay yo nan kay lan, li t ap pale ansanm avèk yo pou l te konnen èske se vre. Ebyen li pa menm poze ti dam nan kesyon, se joure li kòmanse joure. La menm ti dam nan santi ke l gen pwoblèm, ebyen li te bouche zòrèy li jis pou l pa tande kisa ke dam nan ap di l. Lè dam nan fin pale epi li di se pitit pa w la ki gaye tout bagay yo nan kay la. Epi dam nan di mwen pa bezwen konnen ke se pitit pa m nan, ke se pa pitit pa m nan, se ou menm k ap ranmase bagay yo. Epi ti dam nan ki fè yon ti rantre, li pral tounen touswit jis pou l kapab vin ranmase bagay yo ke yo di se li menm ki gaye atè a. Ebyen lè ke l fin ranmase bagay yo, medam, mesye, nan aswè nou pral gade kijan ke dam nan pral fè yon manje, kijan l pral bay pitit pa l la manje e kijan ke li pral bay pitit sa ki pa pitit li an manje. Men la li fin fè manje a epi li ranje manje pitit pa l la byen ranje, li mete anpil salami pou pitit pa l la. La li rele pitit pa l la epi pou pitit pa l la kapab vin manje, li rale chèz, li di chita la. Epi lè l fin bay pitit pa l la manje, se lè sa li pral rele lòt ti pitit lan pou l kapab vin pran manje pa l la. Yon ti moman li pral rele lòt tifi an pou l kapab vin pran manje pa l la, nou pral gade kijan ke li pral gentan santi ke l rele l twòp, o vini, vini, vin pran manje pa w la vit, m pa gen tan a pèdi. La li pran ji li bay pitit pa l la. E lòt tifi an vini epi li chita jis pou l kapab ba l manje pa l. Li mete bannann nan asyèt lan pou li epi li pral mete yon sèl ti salami akonpanye de bannann nan pou pitit lan. Se paske l pa pitit li, li pran tout plezi l pou l ap maltrete l. Ebyen gen anpil moun ki konsa vrèman. Yo toujou pran plezi yo pou y ap maltrete sa ki pa pou yo a. La li vire l al pran ji pou li epi nou pral gade kisa ke li pral bay lòt ti dam nan. Ni li, ni pitit pa l la, yo toulede pral bwè ji epi li pran dlo li pote pou lòt ti dam nan. Èske dam sa li menm li gen yon kè menm jan avèk tout moun? Ebyen la menm yo twa yo chita sou tab lan y ap manje, li vrèman ap bay pitit pa l lan love men li bliye lòt pitit mesye a epi li pral fè tifi an konnen pou l prese manje manje l la paske li pral lave veso yo byen vit. La menm ti pitit lan fin manje manje a epi touswit li pral ale pou l kapab al lave veso yo. Men li toujou ap reflechi ke papa l pa pote siveyans sou li. Ebyen se sa ki te vin fè l fè plis efò nan lavi l pou l te kapab wè si ke l la vin yon bagay demen jis pou l kapab fè bèlmè sa ki te konn ap fè l pase mizè a regrèt. Ebyen aprè kèlke zane li menm ki pral grandi li pral tèmine etid li kote ke li pral gentan ap travay. E papa ki te fè yon prè nan travay kote ke l t ap travay lan, e se nan menm moman papa te vin sibi yon aksidan. Papa pa ka fè anyen, papa vin paralize, kote ke l kouche a li pa ka fè anyen. E se nan menm moman kote ke l pral vin wè papa, epi se lè sa yo pral vini pou yo kapab vin sezi kay lan pou prè ke papa li menm li te fè li pa ka peye an. Ebyen se li menm ke bèlmè an t ap imilye an, bèlmè an pa t vle wè nan kay lan, se li menm ki pral rale kat de kredi l epi l pral siyen jis pou yo kapab touche kòb la sou kont li. Èske si se nou menm mèdam mèsye nou t ap prè pou n te fè yon bagay konsa pou yon bèlmè ki te konn ap fè nou pase mizè? Èske nou pa t ap fè yon refleksyon paske nou t ap deja konnen se pou bèlmè an ke kay la li menm li ap rete? Èske nou t ap prè pou n te peye lajan sa pou bèlmè sa? Ebyen men la se avoka ki vini pou yo te kapab vin sezi kay la. Ebyen se la ke tifi an li menm li pral pale ansanm avèk avoka epi li pral fè l konnen l ap peye tout kòb ke papa l li menm li dwe a. Ebyen se la ke li rale bagay lan nan pòch li epi se la ke li pral siyen yon chèk jis pou yo kapab pran kòb lan sou kont li. E ou menm ki se fi k ap gade videyo sa ki te aksepte pran yon gason ansanm avèk pitit li, ou te deja konnen ke l gen pitit li. Se pa lè ke ou konnen l pral difisil pou l lage pye w la, se lè sa w pral bay pwoblèm ansanm avèk pitit li. Pou m byen di w, gen gason, imedyatman ke w vin ap fè move jan ansanm avèk pitit pa l lan, l ap tou prè pou l kite w pou pitit li, paske gen gason ki toujou di ke yo p ap janm abandone yon pitit yo pou yon fi, paske pitit pa yo ap toujou pitit pa yo, men fi a ap ka kite yo nenpòt lè. E ou menm gason tou ki te deja gen yon pitit ansanm avèk yon lòt fi ki pran timoun sa vin met nan kay, vin viv ansanm avèk madanm ou, pa sèlman lage timoun sa nan kay la, men toujou pote siveyans sou timoun sa, kijan ke l ap viv, kijan ke bèlmè sa li menm l ap trete l, èske l pa mal viv ansanm avèk pa w la. Toujou mete siveyans sou timoun nou, paske fi a ap kite nou yon jou, men pitit pa nou p ap janm kite nou, menm lè ke nou ta vin nan vyeyès nou, menm lè nou ta vin rive paralize, andikape yon jou, men pitit pa nou an ap toujou lonje lamen ban nou. Paske li se san nou, men fi a imedyatman ke w ka rive nan yon sitiyasyon ki difisil, li ka toujou jwenn yon lòt gason pou l kontinye ansanm avè l. Nou se Histoire de vie. Pa bliye abòne ak paj lan e like paj lan. E sèl fason ke w kapab sipòte m se pataje videyo sa toupatou pou w kapab fasilite plis moun wè l. Se te yon plezi pou Histoire de vie te pote bèl videyo sa ki gen bèl leson sa ladan l pou nou. Babay tout moun, m ale n ap tande m ankò nan yon lòt videyo.